Papa, m gen anpil lajan, li ban m tout sa m bezwen. M pa vle lajan nan men w. Se lanmou. Kon w renmen, w renmen, pa vre? Wi. Bèl timoun, ban m di w, nou pral nan otèl la, kòm m pa vle ti pale poko ba w pwoblèm. Nou pral nan otèl la pou nou kapab fè ti pale. Nan otèl la pou nou kapab fè ti pale, kèlke choz sa w cheri a. Wi, n ale. Eh? N ale. Nou pa gen pwoblèm non. E, epi se tankou, epi, se tankou bagay la, pandan nou nan otèl la, se si papa w ta vini ke li ta jwenn tou mesye w fè mesye mwen, li mete w deyò, ki desizyon sa w fè? Li p ap mete m deyò. Se vre? Li di papa w gen anpil kòb menm, ou konnen. Wi. Hein? Mwen se lòt bò, mwen menm se Ozetazini m ap viv, abitye ou konnen. Sa e otèl la sa? Se vre cheri? Ti fanm, wè. Sa e otèl la. Se vre? Wi cheri. Sa k ap fèt la blòdè pa m? Kòman ou ye? Bonswa. Sa k ap fèt la? Sekte wi. Kòman, a konbe otèl, pyès otèl la, konbe? 50 dola wi bòs. 50 dola ameriken menm? Wi. Konsa l ye baz mwen? Konsa l ye patnè. Kèt mesye, 50 dola ameriken mesye, waw. Cheri, men n ap, n ap. Nan otèl ki ba lat menm baz, yo di w 50 dola. Non, sa otèl la, wè, yo. Blòdè, ou pa. Depi sou wè, depi sou lè w gentan wè se yon bòs ou ye menm. E sa, non, pa gen pwoblèm, monchè, pa gen pwoblèm, ok. M ap ouvè pou ou patnè. M ap ouvè wi menm. Sa twa se mwen la, sa fanm mwen renmen. Antre. Bon, sou manmi. Yo di ke, konnen ke mwen esplike m choz yo, ke papa w se yon nèg ki frajil. Wi. Bon, dèske ou fè sa mwen, ou di ou pa bezwen anyen nan men m, ou pa bezwen bèlte ke afè ke bijou, e ou pa bezwen sa yo nan men m, machin, e veyikil, pasòl, ou pa bezwen bagay sa yo. Pa vre cheri a? Men, ou ankò, se renmen ou gen mwen, a vle di, kèske ou vin avè mesye a nan otèl la, e jodi a, pa vre lou? Wi. Men, mwen sa fè m poze w kesyon sa yo, e pa ke pou di m antre nan ke vi prive w. Paske m konnen se timoun kay granmoun ou ye, e si granmoun ta rive ke mete w deyò, ta fè yon chòk avèk ou, pou mwen menm. Papa m gen anpil kay. E vre? Papa w? Ah, papa w gen byen bagay. Ebyen, m tande y ap site non papa w, men m pa konn si se misye ki papa w, bagay sa yo. E li menm. E vre? Wè kote m vin nan otèl chè a bò chè bagay, ou konprann. Ale m ta renmen gad nan glas la m wè. Ou konprann? Èske se wi? Cheri, ou konprann? Vin nan menm mesye a. Ti fanm, wè ou menm cheri a. Ou tankou vin nan vi konsa menm. W ap vire, m ta vini, m chita aswè. Vin fè ti je, m ba l ou cheri a, m ba l ou. M ba l ou. Fè ti chita. M di w bagay byen, m pale ansanm avèk ou. Ye oo, fanm vre mesye, fanm vre mesye. Si misye ap vin fè djòlè, misye ap di l gen kòb, bagay. Misye pa ka gen kòb pase papa ti fanm sa m konnen an non mesye. Papa ti fanm sa mesye. Papa ti fanm sa jalou mesye. Waw. Ban m rele, ban m rele misye. Ban m rele misye. Alo, bòs la, sa k ap fèt? Ya, ya, mwen menm wi. Sa k ap fèt menm? Tout bagay anfòm, tout bagay anfòm, nou poze, nou poze. Monchè bòs la, mwen konnen w depi lontan. M konnen w se yon nèg ki gen anpil lajan, tout moun toujou ba yo respè. Tout moun toujou ba w respè. Ou wè sa m di w la? E m ap di w yon bagay la bòs mwen, m pa ta vle ou mete m nan lari. Se paske mwen konnen w depi lontan, m konn ki nèg ou ye ki fè m ap di w sa. Mwen se nenpòt nèg, m p ap fè sa. A m konn sa, m konn sa, m konn sa, ou konprann? Monchè, bay sekrè bòs mwen. Ya, pitit fi w la, ou konn kote m ap travay la. Manzè fenk antre la avèk yon patnè. Ya, nan otèl la, nan otèl la. Li fenk antre avèk yon patnè la. Kote m ap travay la. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap tann ou kounye a bòs mwen. Men lè w vini patnè m, pa soufle se mwen menm non. Ou konnen tifi a pa byen rekonèt mwen, pa soufle se mwen menm patnè m. Enben oke, pa gen pwoblèm bòs mwen. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ya. Sa prese kite rad jodi a, patwon an pral vini la. Pa nan tenten mwen. Kè derespektan hein Valè travay travay pou tifi a map redi Epi m tande yo rele m konnya la vin nan otèl ak on nèg. Sa w di konsa? Wi. Konnya la yo rele m nan telefòn nan. Ou pat met tifi a lekòl? Oh lekòl oh. Mwen menm, yon gran boujwa tankou m, ki gwosè otèl la sa, ki gwosè. Sa bon se pou n al nan biwo sa, derespektan. Bon, ou pa ka nan bagay konsa, monchè. Yon ti fi a te kapab vòlè l konfyans ou konsa w ap gaspiye. Patwon pa m. Oh, zanmi pa m. Sa k ap fèt, bòs mwen? Kòman w ye, bòs? Anfòm, anfòm. Nèg la, nèg la. Sa k ap fèt la, bòs? Anfòm. Bèl bagay. Monchè, patwon, ou konn ki nèg mwen ye depi lontan. M konnen. Depi lontan m leve avè w nan zòn nan la, dèfwa lè m pa gen ti bras mwen e ou menm ki jere m. Alò, m pa ka wè yon bagay konsa ap pase nan zye m konsa, pitit fi w, m konnen w redi, ou mete lekòl, ou fè tout bagay pou li, pou l ap vin kouche la nan kote m ap travay la, la nan otèl la, la avèk vakabon. Konprann? M di m pa ka kite bagay sa konsa, mwen fò m di w li patwon. Monchè, Konprann? A vle di, bon bagay ou fè la. A vle di patwon lè w rive anndan, pa di manzè, se mwen menm ki voye w non patwon. Petèt ou konnen kòman vakabon yo ye. Bagay, m ka pèdi lavi m patwon. Lavi m nan men w patwon. Mwen t antre kay pou ou patwon. Ok. Monchè, m pa kite bagay sa konsa. Ban m di w. M di fò m rele w la. Genlè papa m deyò. Genlè papa m deyò. Mwen menm m pa. Se pa serye avèk mwen menm. Se papa ki deyò. Ale seri. An vakabon menm se misye ap pran pòz bagay li se bòs. Mesye a men sa mwen te se pou sa m te di w sa. M pa pè non. Se pou mwen mwen gen mwen. Mwen di w ki pwoblèm cheri a. Nan men nèg la m leve monchè. Nan men bòs la m leve. Depi w wè manmzèl di pa dwat koute l antre monchè. M pa ka pa kite l antre e si m pa kite l antre kòman. Ok. Jodi a fò m kenbe la jodi a. Oh. Kote manmzèl? Kot manmzèl? Gen yon ka sou anba kabann nan. Non, kabann sa twò ba monchè. Li pap kapab. L ap sere. Lè chèy la. Nan beny. Ah monchè, jodi a men bagay sa ap koupe, soutirans sa ap koupe jodi a. Bann radòt. Oh la m pa wè dosye a non. Oh, rele bòs la pou mwen. Rele bòs la pou mwen. Bòs la, vin pale w menn. Kote w bòs la? M pale w. M pa, nou pa manmzèl la non. Nou pa manmzèl baz. Sa k ap pase la? Nou pa manmzèl. Ou konn ki travay mwen m ap fè la ou fè m pèdi? Kòman ou fè m pa, kòman? Ban m zam nan. Patwon. Pa tire misye. Patwon, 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 patwon. Pa tire misye. Ou konn ki travay ou fè m pèdi la? Tande m patwon. Depi lontan. Depi lontan ou abitye ansanm avè m. Depi lontan ou abitye ansanm avè m. Fò w reflechi lajan pa bay nan syèl. Lè w gade, lè w gade, lè w Chita la, chita la. Lè w gade misye, lè w gade, patwon, lè w gade misye ka kèk nèg k ap mache, ou konnen nèg yo ap mete vye pren sou yo konnya la, y ap disparèt. E m tande konnya la, se yon nèg gen pren sou li konnya la, men mwen avèk yon moun si l ap pati li ka disparèt patwon. Misye ka tande pandan m ap rele w devan an la di a misye ale avè fi a. E si ou swi nan sa l di a? Bon, sa misye di w la, e kapab sa vre. Men m pa ta renmen w tchwe misye. Ou konn ki lajan m pèdi la nan biznik mwen, misye rele m di pitit fi m nan la wi. Patwon, si fi a pa t la m pa t ap rele w. M pa t ap rele w. Bay misye yon chans non, bay misye yon chans. Bay yon chans. Ann nou chache toujou. Ou konn nèg yo kwè nan dyab yo ye. Ann nou chache toujou, kite misye. Anben, nou ba w ti chans pou talè. M pa t ap fè yon bagay konsa patwon. Ou konn nèg yo kwè nan dyab yo ye. Non, non, pa fè sa patwon, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Ann nou bay, ann nou chache toujou. Chache pou nou wè. Ann pou nou wè si nou pa kontre kèk kote. M kwè n ap tounen ankò. M pa ka konprann bagay sa vre non mesye, bagay sa. Waw! Bon, kote moun sa yo pran la mesye? Kote moun sa yo pran la mesye? Gade m rele patwon an mesye pou granmèsi mesye epi moun yo te la vre wi. Waw mesye, konnya patwon pran m pou pa serye wi. Hum! Ok. Bon m. Cheri, y ale wi cheri. Wi, ale, pa bon ale wi. Konsa m te di w m te gentan eksplike w choz yo. Ebyen cheri, kounye pandan kounye nou nan otèl la, e pandan nou nan otèl la, monchè, ou wè sa k rive, e pa vre? Ou wè sa k rive, ebyen la, kyèt cheri a, mwen, e se tankou la papa w dja ta vin fè chòk avè w. Hein? Non. Li pa fè chòk avè w? Sa vle di, ban m di w, sa vle di pou latèt mwen menm. Ou panse se papa w pa, ou panse papa w pa fè chòk ansanm avèk ou, e, mwen pou tèt pa m mwen menm jan tankou patnè m tande misye t ap esplike l la deyò a, m te la ou tande ou sa ke nou pati a, hein. Mwen m mete w alèz, si papa w mete w deyò menm, ou konn sa w ap fè, si w pa jwenn mwen, ou konprann. Hein? Papa m gen Anpil kòb. Kay, li gen kòb. Tout bagay sa yo. Li gen machin. Papa w. Waw wè ou konfye nan papa w wi. Ou met konfyans ou nan papa w cheri. Men dodo m pa vle papa al baw kou pou latèt mwen menm e sa m pa vle, m pa vle l al baw kou pou latèt mwen menm. Li pap banm. Ou si sa? Bon, on kesyon, e si l ta baw kou pou mwen? Ki desizyon w pou mwen? M ale. Hein? M ale. E vre? A wè, e kon sa m bezwen, e sa m te bezwen nan ou. Sa vle di kòm ou mete m alèz, e nou met sa nan nou, li bon kou pou mwen, nou fè vi nou, a wi. Pa gen pwoblèm. Ok chou. Ebyen, sa w konnen? E kòm m tande patnè a menm, mwen gen m ta renmen fè yon dyalog a misye, m tande misye ap pale yon bann bagay, men m ta renmen fè yon dyalog a misye. M ap vini, wi, tann nou la, m ap vini. Oh. A misye gen sou konnen. Gade yon twal kay, e pa ou menm? Se mwen menm wi. Sa k pase? Kote w te ye la menm? Mesye, n ap mouri, mesye, n ap pran bal mal, mesye, n ap pran bal mal. Kòman sa? M tande tout sa w pale yo. E kote w te ye menm? Kote m te ye? Gen lè w konnen m, gen lè w konnen m konsa menm. M pa konsa non apa. E kot fi a? Sa w pase a pa sa li yo. E kot fi a? M pa konnen, kot fi. M pa konn koze w. Tenten mesye. On lajan, on lajan moute. Pa gen pwoblèm. Oh, demwazèl, ki kote nou te ye? Kèt menn. Misye fè m pèdi biznik mwen. Konbyen lajan m gen m t ap konsidere la misye fè m pèdi. Ou pèdi nenpòt demi milyon la wi. Fò m kase tèt misye wi. Ah wè, so. Kòm ou fè m pa kase tèt misye, fò m tounen m kase tèt misye. Ebyen, n ap retounen, n ap retounen, n ap retounen. Misye pa twòp lajan pèdi. M te nan poulaye. Bon, papa w vini la, ban m fon ti chita pou m pale ansanm ak ou. Papa w vini la pitit. Zen papa w vin fè la, papa w vin avè zam, avèk sekirite, si papa w te jwenn ou la. Tèt ou pou yo te kase pou landjèz. Ki, ki, mwen sa m konnen? Sa m konnen se wè m rete mwen papa w vini la, lè m antre anndan, chache nan tout beny, chache nan tout beny, ansanm avèk patnè a, m pa janm ka wè patnè a, se lè papa w ale lè m gade m wè misye di m parèt. E misye li menm, misye konn disparèt? Hein? Hey! Oh! Baz mwen. Patwon. Oh! Sa ka fè zanmi? Nou la, nou la, nou la. Ou menm sa? Nou la, nou la, patwon. Nou la, nou la. Ke vle di ke ou rele m, ke vle di ou pran m pou yon vakabon, ou rele m gon nèg k antre nan otèl a pitit fi. Kase tèt li pa. Ke vle di se ou menm menm k ap K antre nan otèl la ak pitit fi m nan. Mwen menm mwen konsèy map ba li la patwon m antre la e mwen de 3 lane map pale ansanm avèl. Ah konsa wap pale la. M dil konsa kotel te ye, m dil konsa kotel te ye poutèt papa w sot vin la konnya la papa w fè tout anndan nèt papa w paka wè w m pa konn ki moun ki di papa l li te vin la. E pa ou menm ki fèl sere nan ti chanm nan dèyè. Mwen menm wi. Oh Bondye gade kòm gade. E pa w sote. M pa sote, m pa sote, m pa sote. Gad misye sote. M pa sote. Bon mwen menm sote, ou an afè wi. Ou fè patwon pèdi tout pakèt kòb li. Sa k pase? Patwon! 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 Tanpri patwon, ban m lavi non patwon. Ban m lavi non. Ban m lavi. Se pale m ap pale avèk manzè, m ap di manzè kote l te ye poutèt ou vin la w ap chèche l ou pa wè l. E m ap di manzè kote l te ye. Se pale m ap pale ansanm avèk manzè, m pa ta ka fè, m pa ta ka fè yon bagay konsa patwon. Adema pou sa w fè a m tap kase tèt ou. Bon, mwen pa gen chans la mande pou ankò non patnè poutèt ou tradisyonè patwon an demi milyon pèsonn pèdi etan di se la patwon defann ou a misye defann ou a misye. Talè m tap kase tèt ou. E pa fòt mwen patwon e pa fòt mwen. Ke vle di ou rele m tankou yon vakabon. E pa fòt mwen. E sa ke vle di se yon vakabon m ye. On byen m ta fè pou ou patwon e pa fòt mwen. Ou rele m se yon vakabon m ye men ou nèg antre nan otèl a pitit fi m. Patwon misye fò pèdi pakèt kòb.